et bienvenue sur RFFL, émission live Film en créole, rediffusion YouTube Mia Film en créole. Pase abone avèk nou silvouplè. Aswè a nou gen yon trè bèl sijè ki se èske abitid pi fò ke lanmou? Se yon trè bèl sijè, n ap gen 7 pwen pou nou debat anndan sijè sa. Nou swete ou ret konekte ansanm avèk nou epi pataje live la pou nou silvouplè yon fason pou nou kapab wè tout 7 pwen sa yo ansanm avèk nou silvouplè, pataje live la. Kamita, bonsoir, bonsoir et bienvenue, pataje live la pou nou silvouplè. Bon. Donk, tout dabò, se kisa abitid ye? Abitid, se yon ansanm de konpòteman, yon ansanm kòmsi de fason ke yon moun konn trete w byen e ke tout bagay sa yo kòmsi ou pa ta renmen pèdi yo. Se yon ansanm kòmsi de konpòteman, fason moun nan konn trete w, jan moun nan konn ye ansanm avè w e ke moun sa ou pa ta renmen pèdi li nan vi w oubyen bò kote w oubyen kòmsi abitid yo ou pa ta renmen pèdi yo an swa. Donk rete branche, pataje live lan pou nou. Sijè a li vrèman bèl, li vrèman enteresan. Pataje l, pataje l pou w kapab vin tande ansanm avèk nou. Ou kapab. Kòman de moun ka fè ki pa t renmen ka fè vin ansanm, kòmsi se abitid ki fè moun sa yo vin ansanm? Kòman de moun kòmsi ki pa t gen plan pou yo rete ansanm, vin fini pa rete ansanm e ke se abitid ki vin fini pa ini moun sa yo ansanm. Donk, le pli souvan, se pa enterè pèsonèl kòmsi ki konn kòmanse, ki kòmanse dabò. Donk, n ap kòmanse pa pwen kòman de moun ki pa t gen santiman epi vin fini pa renmen, vin fini pa ini yo nan lanmou. Donk, le pli souvan, se pa enterè pèsonèl. Lè nou di enterè pèsonèl, ou wè kòmsi pwòp enterè, nou wè pwòp tèt pa w. Pa egzanp, n ap pran yon egzanp kòmsi Ti Jan gen dwa wè Ti Mari, epi Ti Jan pa renmen Ti Mari, men gen yon bagay nan li menm ki atire l vè Ti Mari, ke li ta renmen pwofite, ke li ta renmen kòmsi apwoche Ti Mari pou l konnen kisa k gen de bon nan sa. Konsa tou, Ti Mari gen dwa wè Ti Jan, donk li ka tande pale de Ti Jan, ke Ti Jan tèl sesi, tèl sela, donk li gen yon bagay ke li anvi vin pwofite e ke li apwoche l vè moun sa, jis kòmsi pou l kapab pran kòmsi dè enterè pèsonèl pa l. Alò, au fur et à mesure, moun sa yo, yo fini kòmsi pa gen des habitudes entre yo. Kòmsi sa kòmsi yo te, pou sa kòmsi yo te vin antre nan relasyon ki se dè enterè pèsonèl, sa li vin kite stad la kounye a la, vin gen dè abitid k ap devlope lakay moun sa yo, ki vin koz ke moun sa yo, yo kapab vin ansanm pa abitid. Kòmsi yo kite dè stad enterè. Donk, ou te wè, Ti Mari te wè Ti Jan, li te anvi antre an relasyon avèk Ti Jan paske li te gen bagay ke li te kapab defann kay Ti Jan. Kounye a la, Ti Jan vin gon fason kòmsi li vin kòmanse pa gate Ti Mari, vin kòmanse pa gen dè abitid, ti apèl, ti kòman w ye, cheri kòman w ye, èske w manje, èske w bwè, tout sa yo dè ti detay, dè ti kado, dè ti bagay ki vin kòmanse kòmsi fè ke Ti Mari li menm, li vin kòmanse pa genyen santiman. Lè sa ou kapab di ke relasyon sa kounye a la, li vin fonde sou dè abitid. Kounye a, relasyon sa, se pa t yon relasyon jamè ki te gen yon lanmou oparavan ki te kòmanse debite lakay moun sa yo, men se yon relasyon ki te antame pa dè enterè pèsonèl e aprè ki vini fini pa, moun yo vin fini pa ini yo pa abitid. Donk, rete konekte ansanm avèk nou, kontinye pataje live lan, n ap vini pou plis pwen, pa bliye nou gen 7 pwen n ap debat anndan sijè sa. Kontinye pataje live la pou nou, silvouplè. N ap avanse, n ap avanse avèk, toujou avèk katriyèm pwen an, n ap avanse, n ap avanse. Mezanmi, m ap toujou di nou sa, pa bliye pataje live lan pou nou, se sèl fason ou kapab ede emisyon Film en Créole avanse vè lavan, pataje live lan pou nou. Kilè ou kapab di yon moun renmen w tout bon? Kilè ou kapab di yon moun renmen w tout bon? Se lè moun sa premyèman, li asepte w avèk tout defo w. Sa se kòmsi, sa se pi gwo pwen nan relasyon an pou kapab detèmine èske moun sa li menm li renmen w vrèman, li renmen w tout bon. Se lè moun nan premyèman. Menm jan li ap asepte w, l ap asepte kalite yo lakay ou, men li ap asepte defo yo tou. Donk sa se pi gwo pwen ke moun nan, ke ou kapab wè ke si moun nan renmen w tout bon. Se vre ke gen de bagay ke moun nan ap toujou ta renmen ke ou chanje lakay ou, men pandan ke l ap renmen ke ou ta chanje de ti defo lakay ou, men li p ap kouri abandone w pou sa, men l ap akonpanye w, l ap la pou ou kòm yon konseye pou l konseye w, pou l ede w chanje sa ki pa bon lakay ou, men se pa kouri l ap kouri. Donk sa se premyè pwen ke ou kapab wè ke èske moun sa li renmen w tout bon, se lè li dakò, li asepte w avèk defo yo, menm jan li asepte kalite w yo. E dezyèm pwen tou, se lè ke moun sa li menm, li la ansanm avè w nan bon kou move moman. Menm jan li la ansanm avè w nan bon moman yo, men move moman yo li p ap pou li pete kouri, men l ap la pou l tande w, l ap la kòmsi pou l chache solisyon, l ap la pou l konprann ou, l ap la pou l apiye w nan bon kou move moman. Lè sa ou kapab di ke, waw, moun sa, li renmen m. Paske moun ki pa renmen w lan, li pa gen pasyans avè w. Li la sèlman pou l pwofite w. Lè sa bon, li la avè w. Men imedyatman ke sa pa bon, li pou, li pete kouri. Li pa la pou l sipòte w lè sa pa bon. Li pa vin sipòte w nan move moman. Li vin sèlman jwi, gaspiye e pwofite. Donk, se lè sa ou kapab remake ke moun sa renmen w tout bon. E twazyèm pwen tou, toujou nan nimewo 5 lan, se lè moun sa li enterese avèk reyisit ou. Reyisit ou enpòtan pou li anpil. Donk, li vle ke w reyisi. Kòm pandan li ansanm avè w lan, li ta renmen kòmsi ou avanse. Li ta renmen kòmsi kote w ye a, se pa la pou w rete. Li vle ke kòmsi si w te nan tèl pwen, li ta renmen ke w ale, ou fè avan. E l ap akonpanye w kòmsi pou w pwogrese. Donk, se tout sa yo kòmsi ki kapab pwouve w ke yon moun renmen w tout bon. Kòmsi moun sa, e li pa sèlman vize kò w, li pa wè kò w kòmsi se sant, kòmsi enterè l, kòmsi plezi seksyèl sèlman, sèlman, sèlman. Si w wè w ansanm avèk yon moun, kòmsi se sèks sèlman ki se priyorite l, kòmsi ki se enterè l tout jounen se sèks, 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 pa gen yon pwojè ki kòmsi k ap bati, pa gen yon bagay kòmsi k ap pale, sa ka rive ke, bon, desten toujou gen yon dènye kou, oubyen lavi toujou gen yon kou kòmsi pou l ba ou, sa ka rive ke moun sa kòmsi ou planifye vi w ansanm avè l la, sa pa ditou rive fèt, men omwen depi w gen yon moun nan vi w ki renmen w, ki vle ansanm avè w, fòk li ka bati pwojè ansanm avè w, fiti ansanm avè w, menm si sa pa ta rive fèt adonkè, men pandan li ansanm avè w lan, sa kòmsi fòk li ka fèt, ok? Tout sa yo kòmsi se son de pwen ki ka pwouve ke ou gen, e ke moun sa li menm li renmen w tout bon. Donk n ap vini pou plis pwen mezanmi. Johnny bonsoir, Johnny Gaspard bonsoir. Pataje live lan pou nou silvouplè. Pataje live lan pou nou kapab kontinye avanse.